Pa gen yon jou k pase pou m pa panse a sila yo k deplase. Pati kite fanmi, pati kite zanmi, pati byen lwen al bouske lavi. Si w voye je w devan kèk anbasad, w ap wè nan ki eta n malad. Jenès nou an gaye ann Amerik Latin tankou kabrit 100 mèt. Pafwa yo tiye n, yo bat nou, yo trete n pi mal ke bèt. Yo pati kite lakay nan nenpòt kondisyon, al sibi desepsyon, sibi eksplwatasyon. Aprè on pil tan lekòl, m pa kwè se sa yo te swete, jamè, m pa kwè se sa yo te reve. Men non sosyete manman poul k ap beke pwòp pitit li, kisa n di jèn yo fè? Pa bò isit lè w pa gen mwayen pou fè, nan pwòp milye w, yo imilye w. Nou gon sosyete k kolboso, yon sosyete k ipokrit jouk nan zo, yon sosyete k di travay se libète, pa gen so metye, men k pa sispann imilye bouretye. Yo rele m Yvel Jean, batistè m make peyizan. Denigre pwòp peyi m se pawòl mwen, men verite dwe blayi nan pawòl mwen. Jounen jodi a jenès la la, men an verite l delala. Nou pòtre ti Sentaniz, pèsonn pa wè nou nan gwo liv y ap li. Lè move tan lavi bare n, pèsonn pa prete n parapli. Poutan kou w mande kiyès ki vle kandida pou yon grenn pòs, plis ke 10 parèt. Kou jenès la mande sante, edikasyon ak travay, yo disparèt. An verite m santi m tris lè m wè se detwa nan nou k konn im nasyonal nou an. M tris lè m wè nou gon jenès se kò l ki isit, men lespri l nan peyi blan. Li lè pou jenès la pa santi l etranje nan pwòp peyi l. Pou l pa santi l initil nan pwòp peyi l. Lè a rive pou l wè avni l nan pwòp peyi l. Ou menm k ap tande m lòt bò dlo, m konn se kò w k aletranje, men kè w pa bò isit. Nan sa w ap fè, m ap swete w reyisit. M ap raple w pou Ayiti w s on anbasadè, reprezante n ak diyite, viv ak respè. Pou nou menm ki chwazi rete, malgre kalamite, m ret kwè nan linite, nou ka kreye yon lòt reyalite. Ann pran desten peyi nan men, pou n prepare yon pi bèl demen. Lajenès se premye fòs yon nasyon, anyen pa ka bloke l depi l gen detèminasyon. Men yon jenès divize, s on bourik ki mal sele. Lè a rive pou nou youn pran ka lòt, konsa nan men lamizè, n ap sispann pran kalòt. Si vrèman w vle chanjman, jire pou w sispann pèdi tan nan sa k pa enpòtan. Sou chemen legalite, goumen pou libète ekonomik ou, travèse tout konplèks lekòl ak sosyete a met sou wout ou. Nan yon sistèm ki ka blo w kèlkeswa nivo w, premye zam ou se sèvo w. Itilize sèvo w pou klere avni w, pou klere avni peyi w, pou klere avni fanmi w. Se lavi k mande l fò w amize w se vre, men pa nwaye avni w nan chawa pete. Pa kite teknoloji fè n tounen yon jenès tèt anba, kanpe pou lite, paske lavi s on konba. Pa bliye n se pitit yon pakèt gran konbatan, menm si n anba siklòn, anba tan, nou anba tant lamizè, men drapo fyète n dwe ret anlè. Menm si yo pran n pou fizib, yo pase nou nan rizib, toujou sonje w se Ayisyen, pou nou anyen pa enposib.